Bonsoir à tous et à toutes. Se avèk ou ankò yon fwa, Gaïcha, ki pral prezante ou youn nan fason Code One peye nou, ki li menm pa lajan kach, men se de preferans lajan nou menm n ap sanble pou chak 3 mwa pou nou ka elijib pou nou touche sa yo rele Code One Rewards la, ki se pèyman Code One fè trimestriyèlman. Bonus sa li menm li rele Streamline Bonus. Li se yon bonus gen moun ki gen anpil difikilte pou yo konprann li. Donk, ou menm ki vle byen konprann kòman bonus sa fonksyone, pran san w pou non sèlman pou ka byen gade videyo a, lè w ap gade l tou, fikse imaj ou gen sou ekran pou ka aprann fè lekti lan pou kont ou. Donk, se kòmsi se yon tablo de bò ou genyen devan w lan, ou sèlman genyen pou konprann lojik la, ou pa gen anyen pou al aprann pa kè ladan l. Ou dwe konprann sèlman men kòman lekti lan fèt. Lekti nan Streamline Bonus lan li fèt nan liy orizontal, sa vle di liy ki kouche a, e pa sa k kanpe a non. Nou konnen orizontal, orizontal la li menm li kouche, se vètikal ki debou. Donk, lè w ap fè lekti lan, ou sipoze kòmanse de goch pou ale vè dwat. Se konsa lekti lan fèt. Streamline Bonus lan li menm, li gen ladan l 3 kritè, youn pa mache san lòt. Nou rele yo tou 3 kondisyon sine qua non. Sa vle di youn pa mache san lòt. Se kòmsi se sanse se siyamwa yo ye. Siyamwa se moun ou konnen ki fèt nan yon, ki gen plizyè tèt epi ki nan yon sèl kò. Pa egzanp, gen manman ki konn fè 3 timoun ki sèlman gen yon sèl, gen plizyè tèt, ou ka wè yo gen 3 tèt la, men yo nan yon sèl kò, youn pa mache san lòt. Ebyen, se egzanp sa ki sanse pi kole avèk Streamline Bonus lan. 3 kritè sa yo nou wè la, youn pa mache san lòt, youn pa mache dekole san lòt la pa la. Premye kritè lan li menm, li se ki konbyen moun ou genyen sou liy dirèk pa w. E dezyèm kritè la, se kantite manm nan mond lan ki vin aprè w. E twazyèm nan, se ki package ou genyen. Li genyen ladan l 20 nivo, nivo 1 jiska nivo 20, e chak nivo yo gen yon kondisyon ou menm pou w ka kalifye ladan yo. E nivo 1 an li menm, li sanse free pou tout moun, menm ke w poko fè travay Code One mande pou w fè a, ki se ede l rasanble foul li. Lè ou menm ou bati ti ekip pa w la, ebyen ti ekip ou bati a, li se yon souzansanm nan ansanm Code One nan ki vin reprezante yon pati tou ou ede l konstwi foul li. Objektif prensipal Code One, se rive rasanble yon foul ki gen dè milya de moun ladan li, de manm ladan li, pou yo menm, pou yo non sèlman siyen de patenarya, pou yo menm, pou yo gen de pwodui nou pral refere pou yo e yo ap peye nou diferant fason nou konnen deja yo. Y ap peye nou lajan kach e y ap peye nou tou mansyèlman e y ap peye nou trimestriyèlman. Streamline Bonus lan se youn nan fason pou ou menm pou ka rive rasanble yon kantite de Code One Rewards pou ou menm pou ka benefisye plis kòb lè yo ap pataje Code One Rewards la ki rele tou rekonpans Code One an fransè. Se yon pèyman Code One fè chak 3 mwa. Gen 3 fason pou ka rive genyen yon maksimòm de Code One Rewards. Premyè fason an, nan package ou achte lè w ap rantre nan Code One nan, yo tou ba ou gratis yon kantite Code One Rewards depandan de ki package ou achte. Lè w upgrade tou, yo ogmante kantite Code One Rewards la pou ou ankò. Dezyèm fason pou genyen Code One Rewards la, se a chak fwa ou menm ou sikle, lè ou menm ou kòmanse bati ekip, ou kòmanse sikle, avèk lè ekip ou kòmanse travay, yo ap pran 30% nan chak fwa w sikle pou yo achte Code One Rewards pou ou de manyè otomatik. A chak fwa w genyen matching bonus ki vin jwenn ou tou, yo ap retire 30% nan matching bonus lan pou yo achte pou ou Code One Rewards otomatik. E twazyèm fason ou menm ou ka ganye yon maksimòm de Code One Rewards la, se la nan bonus nou pral prezante w la ki rele Streamline Bonus, yo rele l an fransè bonus de rationalisation. Li menm nou pral montre w byen, men kòman ou menm pou fè pou ka rive gen yon maksimòm si sa enterese w. Menm jan nou te di a, premye nivo a, li sanse free pou tout moun, nenpòt ki nivo ou ye a, menm ke w poko mete okenn grenn moun sou link dirèk ou, ou elijib pou reklame 1.25 Code One Rewards chak semèn. Dezyèm nivo a, li menm ki se nivo 2, Depi ou menm ou gentan genyen, nou wè nivo 1 an nou pa menm fokis sou kantite moun nan mond lan ki vin aprè w la, paske pou antre nan Code One fòk ou gen pou piti package blan, donk ou gentan elijib paske ou gentan manm, ou gen package blan. 250 manm lan, pandan n ap pale ansanm avè w la, gentan gen plis ke 250 moun ki enskri nan Code One. Donk se byen rapid w ap gentan genyen 250 manm ki vini aprè w la. E se sa tou ki se yon siy ki montre ou gen yon kritè davansman ki baze sou ou menm konbyen tan ou te pran pou te pran desizyon w lan. Piske ou menm, ou pa t pwokrastine, ou pa t di demen tanto ou a gentan fè l, ou te sèlman analize opòtinite dafè Code One nan, ou wè li vo lapèn pou ou menm pou riske ladan l, ou wè li bay, li fè prèv li deja, li kreye anpil moun ki milyonè deja, ou deside enskri, e lè w fin enskri toutswit, ou peye package ou, ou pozisyone w. Kritè davansman sa, ebyen, depi w kòmanse fè travay Code One nan, li ap itil ou, l ap pèmèt ou vin ganye plis Code One Rewards. Talè ou pral wè sa. Nivo 2 a, se otomatikman ou genyen sou link dirèk ou, yon downline dirèk, sa vle di yon fiyèl ki genyen pou pi piti yon package blan, e depi ou genyen deja 10,000 manm nan mond lan ki vin aprè w, w ap reklame chak semèn 2.5 Code One Rewards. Nivo 3 li menm, depi ou genyen, pa nivo 3 non, nivo 2, depi ou genyen 2 fiyèl dirèk ki genyen pou pi piti yon package blan, toutafè nòmal, nou konnen package blan ki package ki pi piti a, otomatikman ou gen 25,000 manm nan mond lan ki vini aprè w, ou elijib pou reklame chak semèn 3.75 Code One Rewards. Nivo 3 li menm, depi ou gen sou link dirèk ou 3 fiyèl ki gen yon package blan, li ka gen nwa, li ka gen gold, men se pi piti package blan. Nou konnen package blan, se li pi piti package la. Depi ou gen 50,000 manm nan mond lan ki vini aprè w, w ap reklame 5 Code One Rewards chak semèn. E nou ka wè, anba package blan an, pa gen anyen ki vin aprè l ankò. Sa vle di, si se package blan ou genyen, si w vle al ganye plis Code One Rewards, ou gon travay ou sipoze fè, ou sipoze upgrade pou w ka mete plis moun sou link dirèk ou pou w ka vin reklame sa ki plis ke 5 lan. 7.5, se lè ou rive nan nivo 5, ou gen sou link dirèk ou 5 fiyèl, e depi ou gen 75,000 manm nan mond lan ki vin aprè w, ou gen package nwa, w ap reklame 7.5 Code One Rewards chak semèn. E pou nivo 6 la, depi ou gen 6 fiyèl sou link ou ki gen pou pi piti yon package blan, lè ou genyen 100,000 manm nan mond lan ki vin aprè w, w ap reklame 12.5 Code One Rewards chak semèn. E pou pase nan nivo 7, depi ou genyen 7 fiyèl, sa vle di 7 moun ki enskri sou link pa w, epi ou genyen 150,000 manm nan mond lan ki vin aprè w, w ap reklame 25 Code One Rewards chak semèn. E pou ka rive nan nivo 8 la, ki se dènye nivo package nou ap ka mete w, depi ou genyen 8 downline dirèk ki gen pou pi piti yon package blan, epi ou genyen 250,000 manm nan mond lan ki vin aprè w, w ap reklame 37.5 Code One Rewards chak semèn. E si se package nwa ou genyen, ou wè anba l vid, sa vle di ou pa elijib ankò pou ganye kantite ki plis yo si ou pa upgrade. Ou gon efò pou fè kounye la, fòk ou pase nan menm lajan ou fè yo, fòk ou upgrade pou pase nan package gold, e otomatikman ou rive fè sa, lè w vin genyen 9 downline sou link pa w, epi depi kondisyon 500,000 manm nan mond lan reyini, w ap vin ganye 50 Code One Rewards chak semèn. E pou ka pase kounye la nan nivo 10 la, depi w genyen 10 fiyèl sou link pa w ki genyen pou pi piti yon package blan, si kondisyon 750,000 manm nan mond lan reyini, w ap ganye 75 Code One Rewards chak semèn. E pou ka pase nan nivo 11, se lè w genyen 11 fiyèl sou link pa w e w genyen 1 milyon manm nan mond lan ki vini aprè w, w ap ganye 100 Code One Rewards chak semèn. E pou ka pase nan nivo 12, se lè w genyen 12 fiyèl sou link pa w ki genyen pou pi piti yon package blan, e otomatikman ou genyen 1 250 000 manm nan mond lan ki vini aprè w, w ap ganye 125 Code One Rewards chak semèn. E si se package gold la w genyen, Misyon an sanse fini la, ou p ap ka ganye plis si ou pa upgrade pou pase nan package Titanium. Donk, ou gon efò adisyonèl pou fè, ki se upgrade pou pase nan Titanium, e ki se package ki pi gran nan Code One nan. E answit, lè w vin genyen sou link pa w, 13 downline dirèk ki gen package nwa, e package nwa sa yo nou wè la, se menm moun ou te gen sou link pa w yo, yo menm tou yo upgrade paske yo menm tou yo ap avanse nòmalman si yo travay, yo sipoze upgrade tou, e lè w vin gen youn mete sou li, ou vin gen 13 nwa, ou vin gen 13 moun ki sou link pa w ki gen package nwa, depi w genyen 1 500 000 manm nan mond lan ki vini aprè w, w ap ganye 250 Code One Rewards chak semèn. E pou pase nan nivo 14, ki se yon nivo ki trè komen, jeneralman anpil moun bloke ladan l, mwen menm tou se nan nivo 14 la mwen ye. E, depi ou genyen 14 nwa, sa vle di 14 fiyèl sou link pa w, ki gen pou pi piti yon package nwa, yo ka melanje. Men fòk gen 14 nwa lan ladan. Ou ka gen nwa, ou ka gen gold, ou ka gen titanium, tankou mwen menm, mwen gen 14 nwa, mwen gen gold, mwen gen titanium, men mwen toujou nan nivo 14 la. Depi w genyen 2 milyon manm nan mond lan ki vini aprè w, w ap ganye 375 Code One Rewards chak semèn. E nivo 15 lan li menm, depi w gen sou link pa w, 15 downline dirèk, sa vle di 15 fiyèl ki gen package gold, e w genyen 2 500 000 manm nan mond lan ki vini aprè w, ou elijib pou ganye 500 Code One Rewards chak semèn. E package, e toujou menm kondisyon an pou nivo, pou ka pase nan nivo 16 la, se menm kondisyon an, w ap bezwen genyen toujou 15 gold sou link pa w, e depi w gen 3 milyon manm nan mond lan ki vini aprè w, w ap ganye 625 Code One Rewards chak semèn. E nivo 17 la li menm, ki se yon nivo ki trè enteresan, nenpòt afilye ki rive nan nivo 17 la, ou mèt felisite tèt ou, ou menm avèk tout ekip ou a, ou fè yon gwo travay, nou konprann lojik Code One nan, nou travay, nou ap swiv matching bonus nou, nou konnen nan matching bonus lan, li mande fòk ou upgrade, e non sèlman nou swiv matching bonus nou, nou an menm tan mache an korelasyon dirèk avèk streamline bonus nou, paske nou upgrade pwogresivman, jiskaske nou tonbe nan titanium. E nenpòt moun nan Code One ki vle avanse, ou sipoze gen package titanium, nou konn sa deja. Depi w genyen 15 fiyèl sou link pa w ki gen package titanium, e w genyen 4 milyon moun nan mond lan ki vini aprè w, ou gentan elijib pou reklame chak semèn 750 Code One Rewards. E depi w rive la, inik travay ou gen pou w fè se sèlman konstate kantite manm nan mond lan ki ap ogmante a pou w ka ganye kantite Code One Rewards tankou 875, nou konnen konpayi a gen 7 500 000 manm deja, e lè yo rive a, donk ou ap gentan elijib pou tou rive nan nivo 18 jiska 19 tou, paske konpayi a genyen 7 500 000 manm deja pou reklame 1000 Code One Rewards. E nivo ki pi elve pou lenstan, ki se nivo 20, se lè konpayi a rive atenn 10 milyon manm nan mond lan, ou ap ganye 1125 Code One Rewards chak semèn. Donk, jan nou sot wè la, se sanse diferan fason sa yo ou menm nan Streamline Bonus lan pou ganye lajan lè ou bati ekip. E pa bliye nou di w konsa, lekti lan li fèt, ou soti de goch pou rive vè la dwat, se konsa pou fè lekti lan. Pa egzanp, nivo, kantite afilye, manm nan mond lan ki vini aprè, epi ki package ou genyen, èske se yon package blan, èske se nwa, èske se gold oubyen titanium. Se konsa pou fè lekti lan, se pa vètikalman pou li l. Se de preferans orizontalman. E w ap soti de goch pou rive vè dwat. Donk, te gon ti bagay ki te kreye yon sòt de konfizyon nan Streamline Bonus lan. La yo, yo pa t mete 1.25, yo te mete de preferans 2.5 ewo. E piske nou konnen pri yo fikse pou echanj yo, ke se swa nan package yo oubyen nan Streamline Bonus lan, se 2 ewo, Code One Rewards yo sanse egal lè yo ap fè echanj. Atansyon, 2 ewo a se sèlman pou echanj yo. Nou konnen lè w gen yon machandiz oubyen w gen yon pwodui ki pa gen pri, li ap difisil si yon moun mande w achte pou konn ki kantite pou ba li. Donk se nòmal nan package yo, piske chak package yo gen yon kantite yo te konn mete ladan yo, chak tout te sanse gen yon pri, yo te konn defini yo, dikou, Pa egzanp, package blan li menm ki te vann 99 ewo a, yo te mete avan, li gen 100 ewo Code One Rewards. E lè sa yo fèt, yo te konn fè divizyon an pou yo te di, yo te konn mete l an ewo e ou menm ki te konn fè divizyon an pou ka konn ki kantite w ap genyen. Pa egzanp, ou t ap fè 100 divize pa 2, se li menm ki bay kantite 100 Code One Rewards ou wè nou vin genyen an. Menm jan 1.25 sa nou wè la, se te 2.50 ki la, piske yo menm yo tou fè kalkil la pou yo retire konfizyon ki te nan tèt moun yo ki te fè yo te panse se lajan kach yo t ap genyen chak semèn nan. Sa se pa lajan kach li ye, se 2.5 la yo divize l pa 2, li menm ki bay 1.25 lan, egzanp lan parèy pou tout lòt yo. Donk, Streamline bonus lan li menm, se pa lajan kach li ye, se de preferans, chak semèn ou sipoze reklame yo, ou pa dwe neglije yo, ou dwe reklame yo chak semèn pou ka vin gen, mete sou sa ou te genyen nan package d'adhésion lan, avèk sa ou genyen nan siklaj yo pou ka vin gen plis. Epi lè Code One Rewards yo, yo menm, yo kòmanse gen yon valè ki elve, pou lè yo ap peye rekonpans Code One yo chak 3 mwa, pou ka gen yon kantite kòb ki plizoumwen akseptab. A note, moun ki gen anpil Code One Rewards yo, tankou anbasadè yo, senior prezidan yo, menm ke wè lè yo te peye rekonpans Code One yo, nou menm nou pa t jwenn anpil kòb, yo menm yo te jwenn paske yo te genyen anpil Code One Rewards. Donk, pa neglije Code One Rewards yo, se sanse ba nou yo, ba nou yo gratwi chak semèn. Reklame yo, mete la. Reklame yo chak semèn, piga nou neglije yo, nou pa janm konnen ki sè. Yon lè yo ka byen itil, menm jan ou wè residual income nan aktyèlman trè enteresan, ou pa janm konnen ki sa k pase, paske nou konnen tan Code One ap vin gen anpil pwodui, se tan nou menm tou, yo ap pataje plis lajan ansanm avèk nou nan residual income avèk nan Code One Rewards. Donk, se te tou pou jodi a. M panse, m espere ou byen konprann kòman Streamline Bonus lan fonksyone, kòman ou menm pou fè lekti lan pou ka konprann li byen. Mwen te ka fè yon ti travèse sou, m te ka fè yon ti travèse sou back office mwen an, yon fason pou ka wè l, pou ka wè kòman li prezante nan an live. Lè w ap gade l dirèk sou back office ou, kòman l prezante. Donk, se konsa l prezante, menm jan nou wè l la. Se sanse yon kado yo ba nou nan package d'adhésion, epi chak semèn yo pèmèt nou reklame yon kantite, depandan de ki grad nou menm nou ye. Tankou mwen menm, nou wè mwen genyen 7 281 707 manm nan mond lan ki vini aprè m, e mwen nan nivo 14, kote ke mwen ap reklame chak semèn 375 Code One Rewards, e mwen menm si m pase nan nivo 15, kote m ta vin genyen 15 downline dirèk ki gen package gold, m ap genyen pou m reklame 500 Code One Rewards chak semèn, ainsi de suite. Donk, se konsa li prezante an live. Lè w al sou back office la, men kòman l prezante. Donk, la, se nan nivo mwen ye a, mwen nan nivo 14, mwen ap touche 375, men an se ki konsène kantite manm nan mond la ki vini aprè, mwen gentan kalifye pou nivo 18, men se byen domaj, mwen pa rive reklame kantite m te sipoze reklame yo, paske mwen lòt kondisyon ki te sipoze fè m atenn li an, mwen pa genyen l. Mwen gen package titanium nan, certes, e sa k fè m ka ganye 375 lan. Mwen genyen sèlman 14 nwa ki sou link dirèk pa m, mwen pa gentan rive nan 15 gold, ni 15 titanium. Men si mwen te genyen 15 titanium, pa egzanp, epi piske mwen menm deja gen package titanium nan, mwen menm kòm upline, mwen deja gen package titanium nan, mwen t ap elijib pou mwen ganye, la, nou wè la, m t ap ganye 875 Code One Rewards chak semèn. Men menm jan m te di nou talè a, kondisyon sa yo se siyamwa yo ye, youn pa deplase san lòt. Depi w manke youn, ou p ap elijib pou ganye sa k pi gran, w ap ganye sa ki pi ba ki koresponn avèk nivo ou ye a. Donk, se sanse konsa li ye, e m konnen nou konnen ki kote pou nou ale, pou nou al verifye sa, nou ale kote ki ekri bonus lan la, nou ale la, nou ap jwenn Streamline bonus, nou gen bonus ki gen rapò avèk binaire, matching bonus, nou gen residual income, nou gen fear of loss, nou gen niveau de réseau. Yo poko ajoute pou nou bonus ki gen rapò avèk vwayaj la, ki se komisyon dirèk la, mwen yo poko update li. Donk, se sanse tou. Nou swete ou byen konprann kòman Streamline bonus la fonksyone, e a la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te Gaïcha.